Ban m di w. Depi, thank you. Thank you. Ban m di w. Si w wè ou lwe yon machin, lè w retounen machin nan, make sure ke w tcheke konbyen yo chaje w. Paske sa ka rive ke yo chanje pri a sou ou si w ap pran machin nan de yon kote pou al depoze l nan yon lòt. Ok, pa egzanp la, mwen pran yon machin pou m soti Iowa pou m vin lage l Boston. Ebyen, yo chaje m yon ti bagay anplis paske se one way mwen pran. Men nan kont original contract lan, se pa t pri sa mwen yo vle chaje m nan ke yo te mete. Sa pou fè, ale nan customer service lan, epi mande pou manager a. Di konsa ke ou wè yo chanje pri a sou ou. Poukisa? Epi ou rale email ou, ou montre l kòman kontra a te ye, ou di l konsa ke e se pa t sa yo te di m, si m te konnen se sa yo te di m, mwen pa t ap pran machin nan. So, chanje l pou mwen. Epi y ap pran yon ti tan, y ap antre nan sistèm yo a pou y al chanje l pou ou. Pa bliye, voye sa ba yon lòt moun, ou pa janm konnen li ka ede l. Epi tou, si w bezwen website, fè m konnen m ka jere w wi.